An Karayib, espesyalman 22 Live, depandamman de kote nou ye, bonjou, bonswa. La, mwen lakay maestro Arly Larivière. Nou konnen Arly Larivière, New Look, New Look 20 an. New Look te gen okazyon lane dènyè selebre 20tyèm ane egzistans li, 20tyèm ane depi e maestro a rete fidèl avèk fanatik New Look yo. Men nou la jodi a nan yon kontèks espesyal. Mizapa sa, nou pral pale sitou avèk maestro a de 20tyèm anivèsè New Look la, kòman sa te ye, 20 an, Arly Larivière, New Look, ekip la toujou kanpe tight jiskaprezan, e gen moun ki menm di eksperyans granmoun nan se nan tèt li. Pandan fen ane 2020 an, nou wè tout sa New Look fè an tèm de prestasyon, look, groove, son, animasyon, e nou te wè senbyoz ki te gen ant Arly Larivière avèk tout piblik la, notamman medam yo. E pou 22 Live sa, gen avèk mwen Marc Anderson Brega, ki deja la nan studio Maestro Arly Larivière, à qui nous disons bonsoir. Brega Anderson, ban m ti nouvèl ou. N anfòm? Yes, sir. Bon, Ti Greg, yeah, pa gen danje non. Ti Greg, se yon plezi. Bon, madanm, mesye, aswè a nou pral fè yon ti pale avèk Arly. E prestasyon la, lane 2021. E premye bagay m ap di maestro a, m ap swete l bòn ane, sante, paske pa gen atis, pa gen pwofesyonèl, kèlkeswa domèn li ye ladan l lan, e pou l kontinye evolye san l pa gen une santé de fer, un mental d'acier. Maestro, bòn ane, sante, kòman w ye? E bòn ane a ou menm, Greg. M pa konnen si ou ban m dwa m kenbe mikwofòn nan oubyen. Ou kapab, ou kapab, ou kapab, ou kapab. Bòn ane a ou menm tou, Greg. Bòn ane a tout moun nèt ki branche la. E tout moun ki la avè nou, Ti Greg la, e Greg ou la avè nou. E bòn ane, bòn sante a tout e telespektatè, oditè, oditris, e Radio Télé Caraïbes. Entènot sitou, hein. E jisteman, jisteman. Bon, maestro, premye bagay n ap di fanatik yo, se ke jodi a la, nou pral fè yon show kote ke moun yo pral eksprime sa yo santi a. Si se love ou ka eksprime, enben, bay love la. Si se yon lòt emosyon k ap travèse w, ou vle eksprime l, eksprime l. Paske il faut de tout pour faire un monde. Ok? So, men metye pa nou, se al chèche enfòmasyon, pote enfòmasyon ba ou. E se egzakteman sa n ap fè la. Bon, maestro, ann al gade les 20 ans de New Look. E se te yon gwo show ki te fèt nan El Rancho a. E answit, men ti pe avan, le 24, te gon gwo, vrèman gwo show, m pa konn konbyen moun yo te ye, nan peyi w, kote ke kòd lonbrit ou plante, o Cap Haïtien, yon gwo show, vrèman mega show, le 26 El Rancho, le 2 janvye, avèk des bouteilles de champagne, men wotè, men gwosè, ou fè yon gwo bagay, moun Jakmèl rele anmwe, yo pa janm wè yon bagay konsa. Ofèt, m ta renmen ou ban m yon ti reyaksyon pa rapò a sa moun yo temwanye w kòm emosyon, temwanye w kòm respè, temwanye w kòm lanmou. Juste une petite réaction. Bon, e fò m di w ke sa yo se de bagay ki make nou, k ap rete avèk nou pandan menm tout rès vi nou. E 20 an New Look la, nou konnen se pa t janm yon 20 an k fasil. New Look la se yon defi ke l te toujou ye. E m ap di w sa, New Look rete yon defi. E nou konnen, an tèm de repètwa, kisa New Look reprezante. Donk, se yon kado ke Letènèl fè nou, e ki fè nou rete, e nou vle di sa nou vle di a nan endistri a jiskaprezan. E si n ale pou le 24, o Cap Haïtien, m te swete fè yon bagay ki diferan. E akonpanye pa de moun nan vil la, enben nou reyalize l. Te gen plis de 40 mil moun ki te reyini. Bon, Guy Wewe te prezan, nou te sou tout platfòm yo, e Télé Caraïbes te prezan tou. Donk, nou te ka wè emosyon ki t ap travèse jou 24 desanm sa a. Donk, e gen moun, sètadi gen menm moun ki swete ke nou kontinye fè sa chak ane pou anivèsè New Look. E bon, kòm nou te pwomèt moun yo, le 24 desanm 2021, New Look ap ankò menm bagay, menm kote. Men pou n ale le 26, se te sware ki te anonse les 20 ans de New Look nan El Rancho. Se yon sware ki te deplase anpil moun. M sot remake ke m sot di w New Look la se toujou yon defi. Gen yon lapli k ap tonbe depi a 8 è edmi jiska minui. Men malgre sa, tout sa Letènèl fè pou Nu Look, kèt, se li k konnen rezon yo, paske si pa t gen lapli sa, m pa konn kòman n t ap ka jere andan an. Pou kantite moun ki te gentan fè deplasman, ki te chita nan machin yo, ki t ap ret tann. Se yon fèt nou kòmanse jwe l paske te gen Rutshelle, e an premyè pati, te gen Vayb ki pa t rive pèfòme akoz de, nou konnen kondisyon Michael epi de mizisyen nan djaz lan. Epi nou menm nou te kòmanse vè lè 2 zè, 2 zè 20, nou fini a 6 zè di maten. Solèy leve, epi tout rès yo se istwa, kòmsi afè rantre sou chèz King nan. Moun yo gen chans wè sa yo sou Karayib, sou tout, sou paj Guy Wewe, Haïti, tout moun ki te prezan. Pi le 2, le 2 se te yon bèl fèt nan Jakmèl, moun yo byen resevwa nou, boutèy chanpay, gato anivèsè, tout sa. E sa montre ke nou pa t travay an ven, nou pa t deside bay tout jenès nou an an ven. Se sa mwen menm m ka di, m ka rezime les 20 ans de Nu Look. Alò, ou fè yon ti rim la ke m byen renmen. Nu Look fête ses 20 ans en 2020 e nou pa t fè l an ven. M byen renmen sa. Non, men se vre, m byen renmen sa. Alò, Maestro, ou konnen, yo toujou di ke l'homme est un éternel apprenti. Sa vle di chak jou k pase, yon moun aprann. Pataje avè nou, moun ki sou rezo sosyo yo, moun ki anba live la la, moun ki sou televizyon an, sa lavi anndan Nu Look aprann ou pandan 20 tan. Sa w aprann nan endistri sa pandan 20 tan de prestasyon, 20 tan konsè, 20 tan kote w ap fè sware prive, 20 tan kote w rate vòl, 20 tan kote w nan avyon, 20 tan kote w nan otèl. Ofèt, 20 tan sa aprann ou kisa? Non, m konn kesyon pa fasil, hein. Li rezime sajès, paske e pou rete nan endistri sa, e se sûr ke lè m te kòmanse, se pa moun sa ke m te ye. Moun ki vin gen yon kapasite pou m aksepte tout bagay, ke l pozitif ou negatif, epi konprann, sètadi konprann kisa ke chak grenn moun ap atann de ou. Donk, 20 tan sa a bay matirite sa a. E èske l plezan? M konnen pa gen siksè k mache san jan de bagay sa yo. Donk nou pran yo a de bra. Yo di sa tout tan. E nou reziye nou tou, nou aprann viv avèk tout rès bagay yo. 20 tan Nu Look la, li fè m aprann anpil. Li fè m konprann e ou oblije viv avèk moun ki pa menm renmen w menm. Paske sa fè pati de sosyete a. Donk, lè nou di sa, n ap pale de ipokrizi ki genyen nan biznis ke n ladann nan menm nan. E paske li pa fèt sèlman de moun ki renmen w, li pa fèt sèlman de moun ki apresye sa w ap fè a. Donk, gen pozitif la, gen negatif la. Epi ou menm ou oblije saj, epi di Bondye mèsi paske gen anpil mizisyen k ap pwodui, men ki pa gen chans sa, pou yo rive sou yon kantite de moun pou ki pèmèt yo wè nonb dane sa yo. Donk, e an un mot, m te di se sa, sajès la, se aksepte tout bagay yo, paske 20 an Nu Look la vin a tout sa n ap pale la yo. Arly Larivière, 20 ans Nu Look, men pandan ces 20 ans, Arly pran tan l pou l panse a yon bagay, pou l panse fè yon bagay ki ale al jwenn lòt moun yo, ou rantre kareman dans le social, ou fè la Fondation Arly Larivière. Fondation Arly Larivière, quelle mission, kisa w fè deja, e poukisa yon Fondation Arly Larivière? Bon, paske mwen menm, yonn nan motif, yonn nan bagay ki te nan tèt mwen lè m te fè fondasyon an, li, m te di se yon jan pou m kab remèt an pati sa ke mizik fè m kado. Paske Nu Look, tankou jan n di la, konnen anpil moman difisil. Men n'était pas posibilite, sètadi, jan ke mwen menm m kab travay, li t ap difisil pou djaz la te wè 20 tan sa a. Paske nou konnen 20 tan Nu Look la, nou p ap antre nan la petite histoire, men se pa t bagay ki te fasil ditou. Anpil enstabilite, tou sa. Men tout bagay yo, se te toujou pwodiksyon ki kenbe Nu Look an vi. A chak fwa gon pwoblèm, se toujou rantre nan estidyo, e travay yon pwodui, mete l deyò, epi ou regen konfyans oubyen lanmou fanatik yo ankò. Donk, nan sans sa, m te di, you know what, M panse ke fò m bay an retou nan sa ke m aprann. E m kontakte de zanmi ki te resevwa mouvman an trè byen. E nou te fè fondasyon sa pou, nan premye tan, ede moun nan zafè mizik. Nou t ap chèche lekòl, sètadi nou te kòmanse, nou te tcheke Collège Notre Dame, ki se lekòl kote mwen menm m te fè klas mwen. E, men malerezman, sa fè m kouri di sa paske m konnen yo pral di, a, wè, men misye pa t al fè l Okap avan. Se pa ke m pa t tcheke le Cap Haïtien, men repons la pa t vin jwenn mwen a tan. Donk nou pa t ka ret tann. Nou te kòmanse avèk Collège Canado-Haïtien. Epi nou gen de cours de musique ke nou te bay menm andan prizon, an penitansye, wè, paske yo la, imaj yo la. Kote nou t al andan prizon, nou t al bay prizonye yo chans yo, paske se si ke yo pa t gen anpil nan yo ki pa t kondane a vi, men se bay moun yo opsyon pou ke lè yo ta va reyentegre sosyete a, pou yo gen yon lòt bagay nan men yo. Ou konprann? Donk, avèk fondasyon an tou, lè nou vin konprann. Maestro, m ka repran vè m? Ou fè sa w vle. Men avèk fondasyon an tou, nou gen yon pakèt lòt bagay ke nou fè. Wi. Nou gen yon pakèt bagay ke nou fè avèk fondasyon an. Nou, chak desanm, nou konn gen de fon n al bay kado nan, bon, sa se lòt detay ke n ap gen pou nou retounen sou yo. Men fondasyon an, ide premyè lan, se te, si w ta vle ede pataje sa ke mwen menm m konnen mizikalman avèk jenès ayisyèn nan. Bon, maestro, m pral poze w yon ti kesyon la ki p ap fasil ditou non. E, jeneralman, non men se vrè, li p ap fasil ditou. Jeneralman, moun k ap swiv evolisyon moun ki dan le sosyal an Ayiti toujou konnen ke, atansyon, yo fè sosyal la pou yo rive vè yon bagay. Kòmsi gen objektif ki kache ke yo pa di w ditou. Lè m wè Arly Larivière, mizisyen dan le sosyal, m di ok, e jan w sot di a, se yon retour d'ascenseur. Ou retounen bay moun yo sa yo ba ou an tèm d'émotion, d'affection. Men yo toujou di ke moun ki nan sosyal jodi a, y ap fè politik demen. Èske m ka di tèt mwen gon bagay k ap vini, k ap vini piti piti kèlke pa? Non, monchè, sa, e m wè moun ki te di sa, men se pa ditou lide. E mwen menm sa m di w la, se sa m te santi. Epi nou kòmanse mouvman an avèk pwòp mwayen nou. Nou pa t al chèche fon dabò. Tout enstriman, premye enstriman ke m te achte yo, se sa, se lajan pa m menm ke m te envesti. E par la suite, nou vin gen tout ekip lan, e ke nou gen, nou gen de moun k ap jere fondasyon an pou nou, e tout moun yo vin ap patisipe. Donk, ide fondasyon an, lè mwen menm, kòmsi pa t janm gen afè politik oubyen gon lòt wout ladan l. Se jis remèt kisa ke jenès la fè m kado. Sètadi, paske mwen menm, apre 20 tan, m p ap ba w manti, m resevwa anpil de peyi sa, de jenès sa. Pa gen lòt wout bagay, pa gen lòt wout kwochi menm. Bon, m pral, non men se vre, m pral lanse yon challenge la, e m pral gade vrèman si fanatik la, yo prezan. M ta renmen pou m wè anba live sa, konbyen moun k ap reyaji, k ap voye dife pou Arly Larivière, konbyen moun anba live la tou, k ap di sa yo pa santi, sa yo pa renmen, ap di jisteman sa yo santi, sa yo pa renmen nan Nu Look, nan Arly. Donk, lè m pral fè dekont lan toutalè, petèt avèk l'ambassadeur, mon ami, mon frère qui est là, pou nou wè kiyès ki pi plis. Èske gen plis moun k ap bay love la a Arly, gen plis moun k ap kondane Arly, m pral wè, m pral wè sa k pi plis. Donk, pa bliye, menm ti bagay la, aji sou metye w. Si se love ou konn bay, bay love, si se lòt la ou konn fè, fè l bagay la, blaze, epi nou pral wè kisa k pi fò. Bon, Maestro, m konnen pandan les 20 ans de Nu Look, bon, un petit peu avant, nan Dizay, ou te jwe tout kote, kòmsi ou jwe an pwovens, ou jwe Pòtoprens, ou fè show entènasyonal, ou fè Amérique du Nord, ou fè Kanada, ou fè Lafrans, ou fè yon pakèt kote. Alò, m ta renmen konnen, èske pandan cette période, pandan ce périple, pandan tout vwayaj sa a ou fè a, ou gen yon kote ou jwe ki pa t fè w plezi, ou di mwens ou te jwe pou yon pwomotè petèt ki te on ti jan deranje w, pataje sa avè nou. Paske gen de bagay fò n konnen. M panse piblik la k renmen w lan. Moun k ap tande w la, moun k ap gade w la, gen bagay fò yo konnen. M pa sèlman la pou m pale, pou m ba w mikwo pou pale de bonè w, men fò w pale tou de malè, paske il faut de tout pour faire un monde, hein. Ou dakò? Bon, si n ap pran pou n kontwole konbyen fwa pwomotè deranje nou oubyen de pwomotè ke n pa renmen jwe pou yo, m panse n pa t ap janm fini. Paske pandan 20 tan, yo anpil. M garanti w ke yo anpil. Men, sa k toujou nan tèt nou, se pa pwomotè ki deplase n nan, se piblik ke nou vin sèvi an. Se medam yo ki pral vin chante, ki vin kanpe devan m k ap chante yo. E paske defwa ou konn rete avan w monte sèn nan, pwomotè di yon bagay ki deranje yon mizisyen, ki ka deranje mwen menm pèsonèlman, men l p ap anpeche m monte sur scène pou m pèfòme. Donk, ta pran pou m kòmanse enimere oubyen site konbyen pwomotè, konbyen fwa ke gen de bagay ki pase ki pa fè plezi, m panse nou pa t ap janm fini. Paske yo anpil, yo anpil. Men sa ki enpòtan, se ke tout bagay sa yo te motive nou. Tout bagay sa yo motive n pou ke nou fè plis efò, travay, paske tèt nan tèt nou, pwomotè a gen yon prestasyon avè nou. Men piblik la gen yon, nou gen yon maryaj antre nou. Donk se sa ki te pi enpòtan pou nou, pou n respekte. Alò, Maestro, yon ti bagay ki pase nan tèt mwen la pandan w ap pale de ces 20 ans, par rapport à love, par rapport à l'amour, par rapport à sa w jwenn de diferans. Bon, évidemment, c'est le sens du contraire qui fait marcher le monde, hein. On est bien d'accord, hein. E m ta renmen mande w, èske w estime pandan 20 tan an, tout tèks ou ekri yo, tout tèks ou chante yo, se toujou ou menm? Paske gen de moun ki di ke pa pa w pou bokou ladan l, gen de moun ki di ke gen de moun ki tèlman renmen w, ki fè w kado de veritab tèks ki vin de hit imedyatman, moun yo apwopriye de sa w fè a rapidman, men moun yo di w bon, Arly se par amour, tout simplement, sa se yon kado, ou pa bezwen site non m. Sa w ka di m de sa? E m ka di w ka 80, 90, 95 pousan se Arly. Sètadi, si w gade byen, nan lontan m te gen anpil, te gen konn fè kolaborasyon avèk Marc Lubin, tout sa, men sa fè lontan ke m pa travay a pèsonn moun nan nivo tèks. E nou panse afè nou. Donk, pa janm gen moun ki di, yo pa t ap fè m kado sa. Yo di pa moun ap fè Arly kado sa. Ou t ap wè nèg la vin nan Karayib kote w la. Mwen kare mwen k fè mizik sa wi. Pou sa e pou mwen l ye. Pa kont nou konn travay. Pa egzanp, lè w pran nan nivo mizikal, Patrick Pluviose, moun sa yo toujou avè m. Ou pran de moun tankou Chedly Abraham, nou diskite, nou pataje anpil ide sou le plan mizikal. Men nan nivo tèks, nan nivo sa a, non, nou pa fè sa vrèman. Moun ki travay sou tèks yo, w ap wè kredi yo toujou sou tout bagay yo. Bon, pa egzanp, m konnen gen dè Antiyè ki travay avè w. Tania Saint-Val te fè yon mizik avè w ekstraòdinè, La vie à deux. Sou dènye albòm lan, m kwè ke gen Jacob Desvarieux ki sou yon track avè w. Èske se par amour ou ankò se par argent? Hein? Se l'art pour l'art ou ankò se l'art pour le dollar? Ban m yon ti presizyon, tonton. Bon, e m panse nan premye tan se biznis lan, e fò w toujou konsidere aspè biznis lan nan sa. Men gen respè an, gen lanmou an tou, nou pa ka inyore pati sa. Men aspè biznis lan toujou la. Lè w di ke w ap fè yon mizik avèk yon atis, se si ke pwomotè yo gen, sètadi ap pral rele atis sa pou pèfòme, donk se yon echanj. Donk nan sans sa, se les deux kanmenm. Wè. Arly, an nou pale de yon ti bagay ke anpil Ayisyen ap tann ou pale. A pa w kouri, ou pa kouri non, non, ou mèt bon ti bagay, bon ti bagay, bon ti bagay. Kalme w, fanatik yo, yo, flannè a fenk kalme l la, li pran yon ti kou, paske jisteman, il y a de ces sujets qui fâchent. Arly, gen yon prestasyon ou te fè, il y a pas longtemps, 30 desanm, anpil pawòl pale. Nan pawòl k ap pale yo, pi fò nan yo estime ke ou pa ta sipoze ale. Gen moun ki di ke djaz la, se yon djaz li ye, li jwe tout kote, li jwe pou tout moun. M panse Ayisyen k ap gade la, m panse fanatik k ap gade la, M panse moun ki sou televizyon yo, moun k anba rezo sosyo yo, moun k anba live yo, gen yon verite yo dwe konnen. Alò, kisa Ayisyen ta sipoze konnen pa rapò jisteman a prestasyon sa a ki fè anpil deba, ki fè anpil polemik ann Ayiti? Bon, fò m di w ke se pa yon dosye m te deside pale sou li, ou konprann? Men m ap pale la a avè w, e m swete ke moun yo tande tout sa yo vle, epi pou m pa retounen sou sa, paske li deranje nan tout sans. E se yon dosye ki frajil, gen bagay ou ka di k ap deranje moun, gen bagay lè w pa di tou, e k ap deranje moun. Sa depan de kote w kanpe a. Si w kanpe sou bò dwat, li ka deranje w, kanpe sou bò goch, l ap deranje w. Donk, se yon dosye ki vrèman frajil. M pral di w ke le 30 desanm, tankou nou konnen, eskize m, e gen yon pwogramasyon ki sòti ann Ayiti. Bon, 30, m wè ke m ap jwe Royal Haitian, Royal Haitian, tankou jan m konn jwe, e dèfwa nan New Moving, tou sa. Paske fò m di w Kafou se yon kote mwen menm m renmen jwe. Paske medam yo vreman kòmsi lè yo vin nan bal la ou fè w santi w byen. Ou fè tout nwit lan se yo k chante pou ou. E pye pantalon, tout bagay se toujou se maryaj lanmou avè medam avèk medam Kafou yo. E bon, monchè, m pa janm vreman konnen pou ki moun m pral jwe. Fò m di w sa. Paske m gen yon reprezantan ki k ap fè bon travay tou ki se Zagalo. Si se pa de dat anyèl, m pa konn pou ki moun m pral jwe. Pa egzanp, si se Le Cap Haïtien, m konnen se Nu Look Family, se Family Production. E si se an out m pral jwe e Wanament, m konnen se Rony. Si m pral jwe Okay, pa egzanp, se Foucan e les frères Boulé. Si m pral jwe Saint-Louis du Nord, se Renel Le Récif. Se moun sa yo, m konnen dat sa yo kòmsi se, men si se pou yon sware, kòmsi dèfwa Kafou gen plizyè pwomotè ki fè l. Monchè, l te etone m lè m wè gen de gran sòti, de gran emisyon k ap pale de dosye sa a, de bal 30 desanm sa a, ki te fè konnen ke m pral jwe pou yon pwomotè ke yo estime k ta dwe pa ka pwograme yon djaz. Lè sa rive, premye bagay m fè, m te rele Zagalo. M di Zagalo, èske w okouran bagay sa a? Zagalo di m, ret tann mwen, ban m chèche konnen. Misye fè apèl, misye rele, misye retounen, misye di, a non, se pawòl anpil, bagay konsa. Epi nou kite l mache. Paske nou toujou konnen Nu Look, se djaz ki gen plis rimè sou do l. E se pa yon bak m ap fè, m ap kite sijè an non. Nou fè yon live, live lan, e pandan tout moun te konfine, nou fè live fèt dè mè lan. Epi aprè live la, tankou tout moun te sou account Arly, yo di m fè 200, sa di m fè 300, sa. Men, ki vin fè m te deside pa fè anyen ankò, e ankenn prestasyon live. Se pou montre w ke Nu Look toujou yon djaz ki frajil nan sans sa. Lè sa rive, bon, nou kite l mache, nou di, bon, sa k pase? Zagalo di m, non, se pa vre, se istwa. Bon. Nou menm, nou kite l mache sou sa. Men m wè, gen de bagay ki kontinye ap repete. Bagay kòmanse kontinye ap repete, yo vin asosye pwodiksyon sa a yon fèt, a de fèt lòt djaz. Sètadi gen lòt djaz ki te jwe pou li deja, e gen lòt djaz ki pral jwe, e ke Nu Look pral jwe. M te gen anpil, anpil difikilte avèk sa ke m te tande k t ap repete yo. Men m pral di w ke sitiyasyon pa m nan pa t yon sitiyasyon fasil. Ok? Paske lè nou vin rantre ozenfòmasyon, paske lè nou gon pèsonaj enpòtan, paske nou rantre Ayiti, e lè m vin pale sou Guy Wewe tou sa, nou pale de dosye an, nou pale plizyè kote avèk plizyè moun, pale sou randevou a tou, nou te pale de bagay lan. E m chita avèk pwòch mwen, nou pale, nou gade grenn fason pou n ta sòti nan sa. Paske gen enfòmasyon ke Zagalo pa t konnen, ke l vin konnen par la suite. Ou konprann sa m di w la? Donk, lè sa yo vin rive, nou te gen yon grenn chwa. Se te anile tout toune. Pou n ta anile dat la. Paske, fò m di w ke, pou anpil moun konnen ki anba live la, k ap pale, si sa yo di an se vre, mwen menm m pa DCPJ. M p ap viv ann Ayiti. E nou ka wè kòman gen bri k ap fèt aprè prestasyon sa a. M vle adrese m dirèkteman a yon moun ki te viktim de nenpòt ki bagay. Paske mwen menm la, ou konn poukisa m pale de sa? M te twouve m malalèz paske m pa ka, m pa la pou m jije pèsonn paske m pa konn biznis pèsonn moun. M se yon mizisyen, m pa konn biznis moun. M rantre m al jwe. Donk, gen anpil moun ki pale, ki rakonte anpil istwa. Men si ou menm, ou se yon moun ki te viktim nan yon bagay, ou santi ke sa m fè a fè w mal, m ap bese byen ba devan w, m di w eskize m. Paske m pa vrèman konn tout sa k ap pale yo. Gen bagay si m di a linèt yo p ap konprann. Eskize m paske li yon ti jan pèsonèl. Non, non, m p ap kriye. Se jis ke sa k ap fèt la fè mal. Pou m kanpe jodi a aprè m fin fè yon karyè konsa, pou m wè yon moun kanpe, ou pran plezi w pou ap di Arly ceci, Arly cela, pou ap di Zagalo this, Zagalo that, pandan nou konnen se manti. Nou konnen se pa vre. Nou konn sitiyasyon ke m twouve m ladann nan. M pa pral di m te resevwa presyon de pèsonn. Men menm jan nou depanse tout enèji sa a nan di ke m pa t dwe jwe pou sesi, pou sela, kwè m, t ap gen yon gwoup de moun ki te ka pa fè la haute voix, ki ta pral di, tèl djaz te jwe san pwoblèm, tèl djaz jwe san pwoblèm, sa Arly a panse l ye. Donk, lè sa rive, ou ta pral tape kolè anpil moun. E youn nan premye bagay ki genyen, se pwoteje fanatik ou. Kisa k te ka pase? M pa di te gen presyon, m pa di anyen. Men èske si tout moun sa yo, yo di, y akize oubyen yo pale de yo konsa, m pa konnen paske m byen di m pa dcpj, m pa lajistis. Men si yo ta deside fache pou yo di bon nèg Arly sa bon misye p ap jwe mizik ankò. Kijan mwen menm m t ap pwoteje tèt mwen? Arly, ban m gade yon bagay ansanm avè w. Jisteman pandan w la, paske fanatik yo ka remake gen anpil, vrèman gen anpil emosyon la. E m gen enpresyon se kache w kache dlo a, ou anvi kriye. E petèt ke kòm yo rele w ti plenyen, ou pa vle yo al rele w ti kriye si sèlman dlo a soti. Men ban m mande w yon bagay. Gen moun ki eksprime ke, gen moun ki estime ke Depi evènman sa a pase a, Nu Look est en chute libre. E moun pa kontakte w ankò, gen de moun ki unfollow w, gen de fanatik ou pèdi. Ou gen kisa kòm reyaksyon ou menm nan sa? Sa se pur mensonge. Ou konprann? M pa panse ke sa yo, e sa se de voye monte, li fè pati de voye monte k ap fèt yo. Afè de moun, pa, moun unfollow m bagay, oubyen moun pa, Nu Look en chute libre. Sa se istwa k ap rakonte. Ou konprann sa m di w la? E m konprann ke Nu Look se yon djaz ki trè apresye oubyen yo di Arly. Bon, yo menm rive di Brèg ke nenpòt moun ta ka jwe, mwen, men Arly pa gen dwa jwe. M vle konnen pou sou ki baz ke yo di, paske m tande a de zòrèy mwen, nenpòt moun ka jwe, men pa Arly Larivière. M konprann modèl respè sa, mwen m apresye l, lanmou nou gen pou mwen, m renmen sa. Men la ankò, la ankò, kisa m ta pral fè lè desizyon sa te tape kolè moun sa yo? Alò, m byen di pa t janm gen presyon, m ap redi sa ankò. Lè moun ap di ke tout moun jwe pou nou, tout moun te jwe, epi Arly ap fè enteresant. Ki enteresant m ka fè sou moun k ap konsome mizik mwen? M pral di w ke m pa t al jwe yon fèt prive. Paske se la a moun yo bliye tout pati sa. M pa t al jwe yon fèt prive. M al jwe pou yon piblik ki te deplase kote gen granmoun, timoun, tout moun te vini. Nan prestasyon sa, gon kote emosyon ap travèse m epi m gon pakèt timoun, gon ti dam, m gen enpresyon ki te gen 6, 8, 8 an, ki kanpe k ap chante pa anmède m. Ki vin a paran l petèt. Monchè, m di yon bagay ki te fò, men yo eseye banalize l, yo pa met aksan sou li. Paske m te di ke m pa la pou m jije pèsonn, men m te di, si w konnen ke w koupab, li pa twò ta pou w leve men w anlè pou w repanti, pou w mande Bondye padon. Men si gen mechanste, k ap fèt sou do w, sou non w, sa, mwen menm, m pa ladann, paske m se mizisyen, m pa politisyen. Men gen nèg ki pran l, ki koupe l, ki fè ti afè pa yo avè l. E Brèg, Brèg, nou konnen ke mwen menm m gen screenshot anpil moun ki nan menm endistri avè m k ap pataje bagay sa yo. Men sa tris. M pa mande sa pou pèsonn moun. M pa mande sa, sitiyasyon sa pou pèsonn moun. Men mesye, kwè m, kwè m, li di, li tris. Sèl bagay m konnen, Letènèl nan syèl la, se li ki bay enspirasyon an, se li li ye. Nu Look la nou wè la aprè 20 tan, se li menm li ye. Bon, Arly, an nou gade yon ti bagay. Yo toujou di ke le malheur de l'un fait le bonheur de l'autre. Et non mais écoute, c'est la vie. M te di w que l'homme est un éternel apprenti. Et mon compère aurait ajouté, parfois la douleur est son maître. Malè youn fè bonè lòt la. Èske w estime ke, ou mèt bwè yon ti chanpay wi, si w vle, ban m fè yon ti bagay pou ou, paske m konnen emosyon k ap pale, non, m konnen, non men gòj la ka tèlman sèk, non men bagay la cho, bagay la cho. Pa bliye non, pandan bagay la cho a, moun ki vle eksprime kolè, eksprime kolè w, sa k vle eksprime lanmou, eksprime lanmou, epi nou menm nou pral fè dekont kisa k pi plis. Ebyen n ap gade sa k Arly Larivière la, n ap gade kisa k pi plis. Alò, m t ap di w ke le malheur de l'un fait le bonheur de l'autre. Èske w estime ke il y a des formations musicales, ou estime ke gen kèk moun nan konpetisyon, kèk konpetitè ki kontan sa k rive a, ki kontan sa yo ap di sou ou a, ki kontan ke djaz la sot la, l tonbe atè a, pow! Èske w estime gen moun ki kontan? Djaz la tonbe? Li tonbe, w di? Si l ta tonbe. Ah, si! Monchè, èske m ta ka di gen moun ki kontan? M pa pral rive la. M konnen ke Nu Look pran anpil espas. Bon, sa fò n sensè, si n ap pale, n ap pale, Nu Look pran anpil espas. Donk, absans Nu Look te ka aranje yon pakèt lòt moun, men, m pa pral di ke gen moun ki kontan. Èske gen ti pataj ki fèt sou dosye an? E bon, c'est sûr que oui. Men Greg, nou, m panse ke nou manyen dosye a, nou pase sou kote l. Mwen, m pa ka pase sou kote l. Se sa k fè m pa vle pale, m pa t vle pale sou li. Si n ap pale, fò n pale klè. Paske tankou di le 30 desanm, bal la pa fèt. Men pandan bal la pa fèt la, mwen menm, tankou sa fèt tout kote, lè w anile, paske Zagalo ki se reprezantan m, e te resevwa yon apèl don yon pèsonalite enpòtan ki te di, bon, e sa pa ka fèt. Zagalo, e le 29, deside anile. Bon, la, alò, l pale avèk pwomotè an, li pale avèk yon zanmi ki fè mesaj la pase, se lè sa a, e pwomotè ke yo akize, bon, yo pale de li konsa, rele Zagalo. Bon, kounye a la, mwen menm, pa bliye ke Zagalo gen responsablite, Zagalo gen fanmi k ap viv ann Ayiti tou. Ou konprann sa m di w la? Isi, sa rive plizyè fwa kote nou anile yon pwogram, se nou ki antò, epi gen des actions legal ke yo pran kont nou menm. Nou oblije al pale, al diskite, dèfwa, e chèche de zanmi ki ka ede n jere sitiyasyon an. Men lè sa a, nou te di, bon, nou pa ka kanpe a distans. Pèsonèlman, m te mande Zagalo pou m desann anba pou m al rankontre pwomotè. A wi, m t ale. Paske m pa ka pè di l. M ale. Efektivman, Zagalo pale a misye, l di ke, bon, ekip la ta renmen vin rankontre yo pou nou diskite sou anilasyon an, e kisa n ap fè, èske n ap remèt lajan, kisa nou swete fè. E lè m rive lòt bò a, m pral di w ke gen yon foto yo ap pataje tout kote, yo di m fè foto avèk sesi, avèk sela. M pa deside site non moun paske tankou jan m di w la, fò m gen anpil respè nan sa ke m ap fè la. M pa moun ki pou pale de dosye sa a konsa. M pral di w, moun sa se yon atis li ye, se yon rapè. Lè misye te apwoche m lan, li di m, monchè, m fè rap pou lapè, m fè sesi, m fè sela. M kanpe, m fè yon foto a misye. Epi bon, mwen menm lè moun mande m foto, m jis fè foto. M gade, m wè, e apre sa yo di m, yo pran menm foto sa, pataje l tout kote, yo di m fè foto a, sesi, bon. E se pa yon dwa ke m gen pou m di yon moun ki mande m fè yon foto pou m di l non. M pa gen dwa sa. Ou konprann sa m di w la? Wi, men m pa ka, m pa konn moun yo. Brega, m pa konnen. Si m di w sa, m ka leve, men m pa konn moun yo. Si yon moun mande m fè yon foto, m pa ka di l non, m p ap fè foto a. Ou konprann sa m di w la? Donk, petèt ke si se moun ke y ap pale de li an, e ki te di m ann fè foto, m te ka di misye, èske se pou n pibliye l? M te ka menm poze l kesyon sa a. Men lè yon gwoup moun m rive nan yon klèb, e nan espas la te chaje moun, epi gen yon moun ki mande m fè foto, e kwè m, se bon, m pa kwè m te ka di non. Ou konprann? Bon, yo pran foto an, yo fè yon pakèt istwa, men se pa moun yo di ki nan foto an, se pa li ditou. Alò, brother, ann al. Nou poko fini, non? Non, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen. Non, men, se yon bagay konsa li ye, se yon bagay dinamik li ye. Nou pa ka fè yon bagay ki estatistik. Nou pa t ap dakò, Télé Caraïbes pa t ap vin la pou sa. Non, brother. E chak lè ou gen okazyon, ou ka toujou kontinye bwè yon ti bwè. Si w vle, ou ka tou retounen a fashion ou, wi. Ah, retounen a fashion ou. Alò, e Arly, yo toujou di, dans le doute, on s'abstient. Èske kèlke pa gon dout k ap plane sou Nu Look, a savwa, èske Nu Look ap fè yon ti kanpe bon ti tan pa rapò a tout sa k ap di yo? Èske Nu Look ap pliye bagaj definitivman? Ou ankò, èske Nu Look va encore filer le parfait amour? Èske Nu Look poursuit, comme dirait Evra Saint-Amand, èske Nu Look poursuit le chemin? Fò m di w ke n ap jwe demen. N ap jwe demen e demen n ap jwe nan Hollywood Live. E swiv enfòmasyon ke m gen, VIP yo gentan sold out. So, e, wè, petèt ke se sa ki deranje. Paske nou konnen siksè mache a jan de bagay sa yo tou. Bon, e afè de, se Letènèl ki bay Nu Look lan. Epi fanatik yo, paske fanatik yo se yo menm. Ou wè moun ki renmen w lan, l ap kontinye renmen w, l ap chèche konprann rezon yo. L ap chèche konprann, paske se si ke nan 20 an Nu Look lan, m pa kwè fanatik yo janm wè nan 20 an sa mechanste. Yo pa janm asosye Nu Look a anyen ki pa sa. M pa kwè se kounya la, e tankou jan m di w la, m pa kwè se kounya la yon moun ta ka vin pran Nu Look pou asosye l a bagay ki pa dwat, bagay ki ilegal. Sof ke mwen menm m gon yon biznis ki rele Nu Look. E tout moun ka mande achte. Se si ke e si nou te gen plis enfòmasyon, nou te ka chwazi pa deranje zanmi, fanatik, moun ki santi yo afekte pa istwa sa. Men se pa yon chwa ke nou genyen, depi nou kontinye egziste, gen bagay k ap rive nou inevitableman. Ok. M gen enpresyon Ti Grèg anvi di tèt li ke anpil fanatik ap di tèt yo kounye a la, quid de l'avenir de cette belle formation musicale qui s'appelle Nu Look? Èske jounen jodi a, Arly, pran san w, pran tan w, tande kesyon m lan, e ban m repons qu'il faut. Réponse qu'il faut à la question qu'il faut. Ou panse a pati de tout sa k ap di sou rezo, tout sa moun yo ap di, nou, gen de bagay ou tande, gen de bagay ou pa tande tou. Men moun yo di anpil bagay. Ou panse si jodi a la, Arly Larivière ta ekri yon mizik, li rantre nan studio, li fè mizik, paske se djòb ou, se metye w. Dayè lòt la te di l, chacun son métier et les vaches seront bien gardées. Si jodi a la ou ta rantre nan studio, ou fè yon mizik, pa rapò a tout sa moun ap di, tout sa k ap di nan lari a, èske w panse mizik sa ap gen atant? Èske w panse mizik sa ap fè chemen l vit menm jan UNI te fè chemen l vit, menm jan Wasn't Meant to Be, menm jan À qui la faute, menm jan nenpòt ki lòt mizik ou te fè ki gen anpil siksè, menm jan Cauchemar, si w fè yon mizik jodi a la, èske w panse pa rapò a tout bagay sa yo, mizik sa ap fè chemen l? M pa moun ki pran, ki sote sou okazyon, m pran avantaj sou ekip bagay. Fè mizik se enspirasyon, se divin, ou konprann? E fè yon mizik jodi a pale de sa, li t ap vle di imòtalize yon moman ki deranje anpil moun. M pa panse ke mwen menm m t ap rantre nan dinamik sa, tankou al itilize sa pou m fè yon mizik, pou m rantre nan studio, pou m mete tan m, mete san m, met tout sa m santi sou sou yon pyès, yon mòso, m pa kwè m vle imòtalize l. Ou konprann? E se byen malere ke nou gen de bagay ke nou pa ka pataje avèk moun yo la. Men Brèg, li deranje. Li deranje lè w gen fanmi w k ap gade e k ap li, ou konprann, sa moun yo, mechanste ki dèyè yon gwoup de moun. Paske fò m di w, gen moun ki kontrarye, yo ka gon rezon. Men mwen menm sa ki deranje m lan, m oblije retounen sou li ankò, se poukisa mwen menm? Poukisa se mwen? Paske m enplike nan sosyal. Paske m pa fè politik, m byen di m pa fè politik. Men chak ane, avèk Fondasyon Arly Larivière, m al fè kado. Chak ane m antre anndan Site Solèy, m al pote kado. Fè kado 5000 jwèt, mete plizyè katye vini, moun yo vini. Men moun ki vin resevwa kado, m pa konn kiyès yo ye, m pa janm konn kiyès yo ye. E yonn nan bagay ke bon m ka pataje avè nou, se ke m gon yon gran gitaris ki se Wilson. Wilson ki te nan Nu Look. Epi lè yonn nan 23 desanm yo, m pa sonje kiyès nan yo, paske yo plizyè. E lè n ta pral fè kado andan Site Solèy, epi jou sa a misye tonbe kriye nan machin nan. Paske misye te eksplike, misye te di nou ke apre lanmò manman l, li te yonn nan timoun sa yo. E misye kenbe m l ap di m mèsi bokou. Site Solèy sa te pase? Site Solèy. Misye di m li te yonn nan timoun sa yo, apre manman l fin mouri, li te vin abite avèk yon fanmi li la. Fò m di w ke Wilson kounye a la, nou konn kiyès ki Wilson. Ebyen, se sa a n ap pale la. Se moun ki pa janm pè rantre nenpòt ki kote an, ke yo sòti pou yo fè sa avè l la. M toujou pote, sètadi, m pale de timoun ann Ayiti tout tan. Chak ane m al pote kado, m pa wè sa janm yon pwoblèm. Mwen rantre nan match foutbòl, nan chanpyona andan Site Solèy. M al chante alamitan, oubyen lè match fini, m sonje pèp la pran m, pote m nan stad la, fè tou stad la. M mache, fè ti bagay, moun yo mande m pou m mache apye. Yo di m fò m salye sa, si m pa salye sa, sa ap fache, sa ap fache. Men m pa te janm wè tout detay sa yo. Pouki jodi an la, pouki se kounya yo deside fè sa avè nou? Brega, li di, li di wi Brega, li di wi, li di wi. Arly, yo toujou di ke le succès amène de faux amis et de vrais ennemis. Ou panse ou gen plis fo ami? Ou ankò ou panse ou gen plis vrè ènmi? Pran tan w pou reponn kesyon m lan. Se sa, se sa. Non men m konn, evidaman m konnen l pa fasil. Ti kèk li pa fasil. De faux amis et de vrais ennemis. Alò, di m kisa k pi plis. Ah, gade, mesye a pran yon kout. Mesye a pran yon kou! Lè yon moun kanpe sou dèyè yon telefòn, li deside pou l atake yon moun jan l ap fè la, ou pa ka rele l, èske ou ka di l se yon vrè ènmi? Paske gen yon bagay l ap swiv, yon bagay l ap swiv. E m prefere di de fo zanmi. Paske moun sa yo, gen anpil nan yo ki se de inosan. Anpil nan yo k ap pale yon bagay yo pa menm byen konprann. E paske sitiyasyon nou te ladann nan, m si ke, alò m pa swete l pou pèsonn moun, men si yo te ladann, m ta vle wè kisa desizyon an t ap ye. M pa kwè l t ap fasil. M ap redi l ankò, m pa t resevwa presyon de pèsonn. Men menm jan enèji sa a depanse la pou montre ke Arly pa t dwe fè sesi an, si m gen presyon, se, bon, m pa ke m gen presyon, se menm bagay lan k ta pral fèt pou yo di sa Arly panse l ye. E lè sa rive, ou ta pral wè ke Zagalo a tout fanmi li an danje, Arly a tout fanmi li, menm fanatik Nu Look. Paske ou gon devwa, kòmsi ou gon devwa pou pwoteje fanatik ki fè deplasman yo. Sa lè bagay sa rive, epi yo deside vin fon, alò, m pa t vle pale de bagay konsa, men yo ta deside vin fon atak nan bal Nu Look. M pa di moun, kòmsi, lè moun kòmanse ap fè bri, ou pa konn ki moun k ap santi yo fache pa sa k ap di nan lari an. Epi fanatik Nu Look deplase pou yo pran plezi, epi gon atak kèlkonk ki fèt. E kisa k te ka rive? Kounye a la mwen menm, sou konsyans mwen, yon bagay konsa ta pral pase. M pa ka pwoteje mizisyen, m pa ka pwoteje fanmi m, pwòch mwen, m pa ka pwoteje Zagalo, Zagalo pa ka, ou konprann? Twòp rantre sòti, twòp pawòl anpil. Nou te nan yon movèz sitiyasyon. Brèg, m vle ke w konprann ke lè nou menm nou vin konnen bagay yo, nou deplase, nou di, mwen menm pèsonèlman m di Zagalo, kisa n ap fè? Nou oblije, nou deside, nou di n ap jwe gratwi. Nou pa t deside touche kòb la. M di Zagalo, remèt. Donk m pa konn kisa ki fèt e antre Zagalo e pwomotè paske nou menm nou te di ke mwen menm m peye djaz la nòmalman. M peye djaz la nòmalman men nou te di prestasyon sa nou pral fè l, nou pa pral fè l pou pale anpil yo paske nou respekte fanatik nou, nou renmen tout fanatik nou, nou santi nou tande plenyen an, nou tande plenyen tout moun e an menm tan nou tou nou la pou n sèvi tout moun tou. Nou gon piblik Kafou, nou gon piblik Fontamara, nou moun renmen n tout kote nan tout peyi an, nou te oblije al jwe pou n te fè moun sa yo plezi. Se nan optik sa nou menm nou t al jwe. Pa bliye non, menm k anba live la, kontinye eksprime emosyon w. Si se kòlè w genyen, si se kèk joure w anvi joure, kontinye fè l. Si se love w ap bay, bay li. Nou pral fini la toutalè, men antretan m vle mande Arly yon bagay. Arly, si jodi a la, si jodi a la, pour le bonheur des jeunes ki renmen w, pakèt jèn ki renmen w, ki ta renmen vin yon Arly Larivière demen, paske Ayiti se une terre de talent. Ayiti se kote anpil moun gen talan, men malerezman yo pa toujou jwenn yon vitrin ki ekspoze yo. Bon, se vre ke nou menm, anndan Radyo Televizyon Karayib, n ap fè de gwo efò atravè Podium Quartier, chapo Real, chapo Patrick Moussignac. Men si jodi a la, pou stimile talan, yo ta mande w prestasyon Tibwa, prestasyon Gran Ravin, prestasyon Solèy, prestasyon Solino, prestasyon Gran Ravin, tout kote yo. Èske Arly Larivière, apati de sa k rive a, ap di, ap di adelante, ap di let's go, ap di devan devan? M pral di yon bagay ki ka deranje anpil moun. Ou wè tout sa ke w di la yo, tout zòn yo, paske m ap di w ke m pa viv Ayiti, m pa konn tout detay sa yo. Men si tout zòn sa yo ta pwomèt mwen pou yo bese lèzam pou bonè peyi sa, mwen menm pèsonèlman m pral jwe tout kote epi san on dola. Depi yo te ka di m, depi tout moun te ka di m, listen, Arly, depi w vini, men ki chans ke nou pral bay peyi a. Brega, ou pa menm bezwen doute de sa m di w la, m ap pral mache jwe nan tout zòn sa yo. Mwen menm. Mwen menm. Wè m ap di w sa, yo, si se yon bagay ki pou, si se yon bagay ki pou ede peyi sa, m prè pou m fè l, pou m mache jwe san on dola. Paske tankou m te di an, li pa posib pou peyi a kontinye konsa ankò. Mwen menm prè pou m bay Arly an konsa. Pou m envesti tèt mwen nan demach sa. Si, m byen di si, se ta yon bagay ki te ka fè moun bese lèzam pou pwoteje lavi, pou ede peyi sa soti nan enpas kote l ye a. M imajine m tou senpleman, Ti Grèg, ke Vilaj de Dye tande nouvèl la, l pikòp li. M imajine Gran Ravin tande nouvèl la, l pikòp li. M imajine Tibwa tande nouvèl la, l pikòp li. M imajine Solèy, Bèlè, tout kote sa pikòp. Epi m ap gade yon senaryo. Èske se le gouvèneman ki pral ede Arly Larivière fè cho sa yo? Èske se Arly ki prale pou kont li? Kòman Arly wè sekirite l? Arly, gade, gade, non men, vouloir le faire est une chose, mais être capable de le faire, c'en est une autre. Kòman w panse w ap jere sa? Greg, m ap redi w ankò, depi kè w nan yon bagay, ou konnen w p ap fè lamechanste, w ap ka reyalize l. M byen di, si pou m fè yon prestasyon nan chak zòn sa yo, pou yo depoze lèzam, brother, m prè pou m pran avyon pou m retounen Ayiti demen maten. Demen maten, yo pwograme 2 konsè, 2 bagay piblik, 2 konsè. Epi y ap depoze zam, y ap remèt zam. Kòmsi yo, Greg, nou oblije itilize sa nou ye a pou n ka ede peyi a. Nou oblije, paske, ou imajine w, moun yo ap repete de bagay. M gen de bagay ke m pa konnen, m pa gade, paske ou pa ka gade tout sa k ap di yo. Men, rezime ti kal ke yo ban mwen yo, yo fè m konnen gen anpil moun ki di, m pa t dwe fè sa, m pa t dwe fè sa, m pa dwe fè sa, poukisa m fè sa, poukisa. M konprann yo. M konprann tout moun. Men sof ke m pral di yo ankò, yo pa nan sitiyasyon pa m nan. Men m ap redi nou ankò, m pa t fè yon fèt prive, m te fè yon fèt piblik. E si demen, pou m reponn a kesyon pa w la, Greg, zòn, tout zòn ou site yo, paske moi je ne vis pas en Haïti, m pa konn ki zòn ki gen pwoblèm, ki zòn, gen de bagay ke w tande, paske w tande Gran Ravin anpil. Ou konprann? Si w Ayisyen, w di w pa tande Gran Ravin, ou pa tande Ti Bwa, m ka tande, gen yon seri de bagay ou ka tande. Ou di Solino, men m pa konn Bèlè, ou konprann? M pa konnen, m pa gen tout enfòmasyon yo. But Greg, m ap redi l ankò, anba live la, si yo ta manifeste enterè pou sa fèt, konte sou mwen, m p ap fè bak. Depi se pou bese lèzam. M ap imajine yon lòt senaryo, alò, nan menm senaryo a, m ap imajine ke yon bagay konsa t ap fèt, Guy Wewe, Carel Pèd, Greg Anderson, Louko Désir, BS, e tout lòt animatè ayisyen ki chaje talan, ki aletranje, ki sa, tout sa k sou rezo sosyo, sa ki Kanada, sa ki Ozetazini, sa ki, ke se swa an Florid ou ankò New York, kèlkeswa kote li ye, nou tout t ap desann, nou tout t ap met men a la pat pou le bonheur d'Haïti, paske si yon bagay konsa t ap rive. Bon, m espere yon bagay konsa, se pa sèlman Nu Look k ap fè l, men se tout lè fòmasyon mizikal. Menm jan te gen yon epòk, te gen Atis pou lapè, m panse se de bagay nou ta aprann de yo, ki ka petèt bon pou la sosyete, pou yon sosyete dinamik, pli jis, kote ke moun ap kontinye rive nan yon peyi. Alò, Arly, m rive nan fen emisyon an. Avan nou ale, pou tout jèn ki reve vin yon Arly Larivière, pou tout jèn ki reve vin mizisyen, an debi dane, c'est quoi le conseil? Kisa yo dwe fè? Se kwè nan tèt ou, nan premye tan. Konnen pa janm gen anyen k fasil, e wout sa yo pa fè kado ladan l. E chak echèk ou sipoze sèvi w de motivasyon. Paske se sa k pou fè w fò. Echèk pa dwe demoralize ou menm nan wout ou. Nou gen 20 tan, men se pa yon 20 tan fasil. Apre 20 tan, n ap selebre 20 tan. Imajine w, nou fin fè 26 desanm lan. Nou pa menm pase 10 jou ap apresye, ap kòmsi pran plezi de reyalizasyon nou. Men nou fè fas a dosye sa. Se pou montre w ke se pa yon kado ke yo bay lè w fè wout sa, lè w deside pou antre nan endistri sa. Fò w motive, fò w di sky is the limit. Fò w di tèt ou ke nenpòt sa m wè a, nenpòt obstak ke mwen menm m pral rankontre an, ebyen m pral sèvi avè l, li pral motive m pou ke m ale pli lwen, pou ke m ale pli wo. Se konsèy sa, paske gen anpil talan, gen anpil jèn atis, gen anpil moun k ap vini e k ap fè de bagay ki vrèman pozitif. Alò, swè pa m pou yo, se pa jwenn matrakaj ke Arly te rankontre nan karyè l la. Sensèman, m swete ke yo pa jwenn tretman ke m jwenn nan. Byen ke li rann mwen pli fò, men dèfwa li deranje. M pa swete pèsonn moun janm rankontre difikilte ke mwen menm pèsonèlman rankontre nan karyè mizikal mwen. Donk se swè sa a m gen pou nou. Bòn chans, pa dekouraje, tèt nou dwe byen wo, paske biznis sa pa konn fè kado. Bon, vwala, madam, mesye, nou rive nan fen emisyon an, e kote ke m pral jwenn mèt de seremoni, e konsa m rele misye. E, definitivman, Ti Grèg se le maître de cérémonie. Alò, ou menm ki te eksprime kolè w, ou menm ki te joure, ou menm ki te eksprime lanmou tou pa kont, enben, m ap di w konpliman paske, kan lespri Si atravè joure w joure a ou degaje, konpliman. Si atravè lanmou w eksprime pou Arly a, ou eksprime, ou te degaje konpliman. E, antouka, kounye a nou pral gade kisa k pi plis, èske gen plis love, ou ankò gen plis kòlè, gen plis enji, paske les injures ne font jamais plaisir. Mwen menm avè w, nou konn sa. Bon, la, n ap fini, Télé Caraïbes ap fini, se te de vwa nou pou n te deplase vin la, pou n rankontre atis la ki sot di de bagay ke ou te sipoze konnen, ke ou fèk sot konnen la. Ti Grèg Jean Philippe, mèt de cérémonie, tonton, do it! Brè, Grandèson, non, rete la, rete la, rete la. Ou mèt rete la, brè. Non, mèt rete la. Non, men, maestro ap pran, maestro ap pran pou boutèy la. Ou konprann? Maestro ap pran pou. E, non, m pa chita non, m fon ti apiye. M fon ti apiye, m pa chita non. E, bon, m pa gen vè, maestro ap ban m boutèy la. Non? A, gade. Men fò m pataje nan bonè a. Ann fon ti trenke non, brè. M ap trenke. E m t ap tande maestro a, m t ap swiv avèk enterè, menm jan gen anpil moun k ap swiv anba live la. Men maestro, e m pa deside, bon m pa konnen non, m ap mande w sa avèk tout respè, tout lanmou, e èske n pa ta fè yon ti fini 22 live sa sou yon nòt jovyal, yon ti mizik, yon ti, m pa konnen, maestro, sètènman, ya, te konesan, w ap travay chak jou, all day long, all night long. Konsa ameriken an t ap di l. Donk, nan, gade, gade. Misye Ozetazini, fòk anglè. Pa fè sa, Greg. Alò, maestro, ann fè yon ti final avèk yon ti nòt, sitou pou fanatik yo k ap gade la, nou konnen ki fou pou Nu Look e nenpòt sa ou fè, nenpòt touche ou touche, se danse, se kè kontan. Maestro a vire, papa. Maestro a vire. M pa nan mood sa vrèman non. Paske lè, non men lè n ap gade e sa k ap di yo, E nou pat nan mood sa vrèman non. Maestro m ka kage avèk otorizasyon w? Oh ou mèt fè tout sa w vle. Yo pral pale? Yo pral pale?